Gen anpil moun ki gen pwoblèm otis nan mond la. Isit ann Ayiti, nou gen anpil moun ki gen pwoblèm otis, tankou Clairvaux Adams, ki bezwen konkou nou nan moman n ap pale la. Ti Joe, ba yo nouvèl la. Sa k vin rive, sèke paran l enskri l nan yon kongrè k ap fèt an Frans. E nan kongrè sa a, timoun nan ka wè espesyalis. Timoun nan ka wè, paran yo ka wè avèk espesyalis. Timoun nan ka jwenn de swen ke nou pa gen isit pou timoun ki soufri otis. Yo fè yon vòt sou entènèt. E nan vòt sa a, Adams Clerveau katriyèm. Si nou arive fè Clerveau Adams monte nan dezyèm oubyen nan premye pozisyon, enben, kongrè a, l ap bay tout sipò ke ou konnen ke swen l nesesite. Pa kite tan pase, vòt la ap fini jodi a menm. Kouri monte sou Instagram Ti Joe a, anpi ale nan pati biyografi a, anpi gentan vote rapid, tan ap pase! Epi nou tout, nou pral vote pou Adams Clerveau ka genyen.